yo fè konplo, jan ènmi m yo pale mal, yo di m pa pase. Tribilasyon pa dous. Soufrans pa yon dlo ki bivab. Se pa t Bondye w t ap sèvi, ou te ka mechan nan vi w. Ou te ka gon zam nan men w. Ou te ka mache kay ougan pou fè mal, pou tounen yon kriminèl. Men lè w kwaze avèk mèt levanjil la, li pran w, li kraze w, e l fè w devni yon nouvèl kreyati. Poukisa y ap toumante w konsa? Kisa w fè ki mal? Ou pèdi apeti. W ap gade kabann ou epi somèy pa zanmi zye w. Zanmi pa m, zanmi pa m. Gen dosye kanpe devan w. Kou akizasyon yo fè sou do w. Mwen konnen l blese anndan w. Mwen konnen sa pa pòte w byen. Men mèt levanjil la pran nòt. Si l pa t pran nòt, ou ta gentan fini tankou yon kreyon. Byeneme, ke lapè e lagras de Dye kapab vizite andwa douloure ou ye a. Kolaboratè k ap eksprime dèyè panèl la se santinèl sak la. Nou pral lapriyè pou nou remèsye lesyèl avan ke nou pot dosye douloure w ap andire jodi a. Youn touye lòt pou lajan, yo divize pou renye, se anbisyon k ap pase. Ah! Fanmi touye fanmi pou tèt byen, zanmi trayi zanmi pou enterè, san kè yo pa sote. Senyè, ènmi m yo kanpe, yo vle wè lanmò pou mwen. Yo vle sikatris anvayi kè m pou pa gen jwa. Mwen mande w sekirize madanm mwen e pitit gason m nan pou n pa febli au cours de la route. M ap mande w tanpri Pè a men fòt e a bra etandi, sekirize ministè sa pou n kapab ale vers l'avant. Senyè, mwen reyalize de jou an jou mond lan vin mechan, mond lan make danje. Tout kote n ap met pye nou, tout kote n ap chita, tout kote y ap ofri nou bagay pou n ta manje, nou ta dwe reflechi avan n di wi. Senyè, m ap mande w tanpri, pèmèt mwen pridan. Kèlkeswa kote m ta rive a, si m pral di yon bagay ki pral akize m, si m pral manje yon bagay ki pral rann mwen soufri demen, sekirize m totalman, Pè Selès. Gon moun k ap tande m ki pa kapab. Gon moun k ap tande m notre Dieu l vle tiye tèt li. L ap panse a klowòks, asid batri, epi pwazon an menm tan. Seyè, ou konn libere moun ki konn pann tèt yo. Gon moun ki anvi egzile vi l paske l pa t atann si se sa ki te pral rive l dan lavi. Gen moun ki desi, gen moun ki gen regrè. Men Senyè, ede m pa regrete non. Nan ou sèl mwen konfye. Si w kanpe nan dosye m nan, m ap gen yon lòt kè. Si se imen nou ye, gen bagay ki fè nou mal. Si n pa revòlte, se paske prezans ou nan lavi nou. M ap mande w kondwi m, Senyè Dye, pou glwa w kapab manifeste nan lavi nou. Gon moun k ap tande m, Pè, li pa kapab non, li pa kapab. O, alelouya! Men m rete kwè w ap ba l yon temwanyaj pou glwa w kapab manifeste nan lavi l e menm anfas ipokrizi trèt yo. Tanpri, Senyè, kondwi ministè sa. Mwen pa priye w ni paske m fò, men m priye w, Père de grâce, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Mèsi, Seyè. Jan ènmi m yo fè konplo, jan ènmi m yo pale mal, yo di m pa pase. Jan ènmi m yo fè maji, yo fè reyinyon sou do m, yo di m p ap chape. Men m konnen Bondye la, li. konnen ènmi m yo, li kapab fè m pase. Mwen pa vle w gen enkyetid, ni pè. Ke sa k ta kanpe devan w lan. Jan l di nan Egzòd 14, vèsè 14, L'Éternel combattra pour vous et vous gardez le silence. N ap salye plizyè zanmi ki branche ministè MUH, k ap tande Miami, Florida, New York, Orlando, Boston, Manhattan, New Jersey, Texas, Philadelphia, Brooklyn, Indiana. Si pawòl nan bouch mwen te konn touye moun, m pa kwè ou t ap la ankò, sensèman. Pèp Monreyal, Kanada, Lafrans, mwen salye pèp Aruba, Bèljik, Nassau, Bahamas, Giyàn Fransèz, La Dominik, Sendomeng, Surinam, Providencia, La Matinik. Si chalè nan vant manman w pa t touye w, se pa sa moun ap di a bouch yo k ap mete w atè jounen jodi a. Mwen salye pèp Sen Maten, Larjantin, Brezil, Chili, Venezyela, Ayiti. Se pa sa moun di sou lavi w non k ap detone w. Men se sa w dakò fè de la présence de Dieu, Dieu ap kondwi w yon kote pou temwanye. Pran Bib ou, nou prale le rhema de la parole de Dieu. Ezayi 43, vèsè 18 e vèsè 19. Ezayi 43, vèsè 18 e vèsè 19. Kite m fè lekti sa pou ou menm. Ne pensez plus aux événements passés et ne considérez plus ce qui est ancien. Voici, je veux faire une chose nouvelle sur le point d'arriver. Ne la connaîtrez-vous pas? Je mettrai un chemin dans le désert et des fleuves dans la solitude. Le ciel voye yon trè bèl sijè pou mwen atravè lè sa. Aprann mwen bliye sa moun fè m ki mal. Bliye pa fasil. Abandone pa yon choz ki osi fasil. Lan mond tenèb la, sa di lan mond payèn nan, sa w fè se li w wè. Men antanke kretyen, gon bagay moun fè w, ou dwe remèt dosye a dan lapriyè. E pa mande lanmò non, men mande Bondye chanje kè moun sa. Li pa osi fasil pou moun ta tiye madanm ou, se yon pitit nan vant madanm ou men manje l kri pou ta gade sa au blanc des yeux. Men antanke kretyen gen bagay ou dwe lèse yo tonbe. Mwen konprann sa, bèlmè kapab kraze fwaye w. Ou ka konprann sa, yon kouzin ki pran mari w lan men w. Gen bagay ki brize kè w, m konprann sa. Men aprann bliye sa moun fè w ki mal. Ne pensez plus aux événements passés. Se bagay pase sa k ap fini avè w, ki anpeche w gwosi. Mwen santi gen yon tanpèt rayisman k ap soufle avèk yon van ipokrizi. Moun nan ap ri avè w, li pa avè w vre. Moun nan ap manje avè w, dòmi avè w, l ap tann kilè pou di adye avèk latè. Ah, ou pa mande lanmò pou pitit Bondye. Bat chen an epi tann mèt li. Mwen santi ou bouke viv ak moun k ap fè w mal. Mwen santi ou bouke avèk moun sa yo. Yo asasine, yo kidnape yon fanmi w. M aprann se moun sa ki te touye yon manm nan fanmi w e jounen jodi a bagay la devwale. Depi lè sa gen yon divizyon familyal. Frè pa vle wè sè, sè pa vle wè kouzen. Depi lè sa madanm e mouche dozado. Aprann mwen bliye Céleste Père sa moun fè m ki mal. Gon diskisyon kolerik chak jou. Toutan gon kòlè anyen pa ka pase ki byen. Wè ka w si w pa t ap lapriyè ou t ap pi grav pase aksan grav. Yo bliye adrès ou, nimewo telefòn ou depi lè bagay la te pete a. Men Lesyèl voye m di w pou fè laplanch ak yon kè padonab. Paske se jalouzi ki pèmèt divizyon sa k leve nan mitan nou. Fè laplanch non, se tankou yon moun k al nan lanmè ki kouche sou dlo a men pa ka antre anndan dlo a paske se nan men Bondye fè laplanch. M vle w konnen Bondye p ap gad dosye w la konsa non. Remèt Bondye dosye k ap fatige w la. Aprann fè silans non pou w pa aji mal. Gade gon silans ki vle di yon repons otomatikman. Mèt la pral konsole w. M santi yo bare w. Yo pa vle w pase. Yo panse se konsa bagay la ap rete pou ou chak jou. Pou pa janm travay nan vi w. Pou fè vi w an kwi nan men w. Pou fè tout vi w an maladi. Pou fè tout vi w fwaye w pa ka restore. Pou fè tout vi w pa ka jwenn yon moun pou marye. Ou fè tout vi w ap dwe adwat agoch. Ou fè tout vi w pèsekite. Ou fè tout vi w dèyè yon bawo de prizon, ou pa ka jwenn liberasyon. Men lesyèl pral fè w pase. Lesyèl pral pèmèt ou kanpe devan tout ipokrit karesan. Seyè a pa fèmen zye l sou dosye w la, frè m, sè m. Frè m, sè m, Bondye pa bliye w. Nou pral lapriyè. Leve de men w anlè pou di, d'où me viendra le secours. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Leve de men w anlè. Jan ènmi m yo fè konplo, jan ènmi m yo pale mal, yo di m p ap pase. Jan ènmi m yo fè maji, yo fè reyinyon sou do m, yo di m p ap chape. Oh! Papa! M konnen Bondye la, m konnen ènmi m yo, li kapab fè m pase. Seyè! Li pa bliye pwomès li, sa li di ak bouch li, se men l k ap akonpli. A pawòl! Ènmi m yo kanpe, yo bare pou m pa pase. Souple! Mechan yo kanpe, yo bare pou m pa. Seyè, gon kout fil telefòn yo fè sou yon do yon moun nan lè sa. M santi gon divizyon k pral leve nan yon kay aktyèlman la. Gon diskisyon gentan prepare, pè adorab. Gentan gen manda ki gentan ekri pou fè arestasyon. Se gon moun y al vann kay dyab, y ap rele l devan peristil la. Y ap rele l devan chanm tounant, y ap rele l devan kivèt dlo pou yo pike l paske yo rayi l. Aprann moun sa bliye sa moun nan fè k ap fè l ki mal la. Seyè, nou poko ka mouri kounye a. Paske la Bib di, je connais les projets que je forme sur vous. Projets de paix mais non de malheur. Se gon moun k ap tande m ki pa ka sipòte fon rayisman sa. Gon chire pit chak jou k ap fèt nan ras la. M ap mande w tanpri Pè, retire tanpèt rayisman sa. M ap mande w tanpri Bondye, ou konn abitye libere moun ki pa ka sipòte dlo nan zye. Se gen moun ki pa gen manman, ki pa gen papa, ki pa gen kouzin nan lè sa. Men l reyalize kote li ye a, li pè, li pa alèz. Men ou konn abitye leve moun an diyite. Yo di l p ap janm travay nan vi li. Depi lè sa l gon kwi nan men l, l ap mache patou, l ap mande charite. Ou konn kraze kwi non, paske la parole de Dieu dit, m pako janm wè gon jis k ap mande charite. Seyè, m ap mande w leve sèvant sa non Bondye. Leve sèvitè la an diyite, Pè adorab. Ou di m nan pawòl ou daprè Ezayi 43, vèsè 18 e vèsè 19, ou di, ne pensez plus aux événements passés et ne considérez plus ce qui est ancien. Pou m ta bliye sa moun fè mwen, Seyè, se sèlman ou menm k ap fè yon netwayaj anndan kè mwen, anndan kè a gon blesi, anndan kè byeneme a gon maleng. Amèn, alelouya. M ap mande w tanpri, Bondye, ou konn abitye kanpe, notre Dieu, lè bagay la parèt difisil. Tanpri, Sentespri, menm jan w te jete Golyat devan David. Bondye, m santi Golyat se yon advèsè devan yon byeneme nan lè sa. Se di Golyat tounen yon advèsè ak moun sa k pa t nan travay la. Se nan travay la l pran kout poud. Se nan travay sa l pran lame monte. Se nan travay sa yo fè notre Dieu, yo fè yon kout dwèt sou li. Depi lè sa l malad, li kouche yon kote, li santi kò l cho, li santi yon jemisman. M ap mande w tanpri Pè, li pa ka mouri. Moun sa k fè l mal la, m ap mande w tanpri nan lè sa Seyè, al touche konsyans li. Moun sa ki vle tiye l la, al touche konsyans li. Gen yon fanmi, youn lòt leve kont Seyè, sa di pitit rayi manman, frè rayi sè, sè rayi sè, frè rayi frè. Men m ap mande w tanpri souple, à main forte et à bras étendu, ou konn abitye libere dè pèsòn ki gen divizyon nan mitan yo. Seyè, moun pèp la bouke wi avèk bagay fè mal sa anndan, Seyè Dye, maleng sa, jan di nan pawòl nan Ezayi, c'est par ses meurtrissures que nous sommes guéris. M ap mande w tanpri, geri moun sa non, notre Dieu, li pa ka sipòte ankò non, geri l non Bondye, li santi l pa konn sa pou l ta ni monte, ni desann, men pandan l ap tande nou atravè ministè sa, atravè lè sa, Seyè, m ap mande w, se yon kas nan zòrèy li, m ap mande w, fè l padone moun sa non, paske w di nan pawòl ou, voici, je vais faire une chose nouvelle, gon bagay ou pral fè, si ènmi an te konnen, li ta mete l sou kote, paske tout moun ki nwi moun, gen bout, chak boutèy gen bouchon yo, paske la parole de Dieu dit, ne la connaîtrez-vous pas? Se gen moun se konnen ou pa konnen wi, nou pa ka aji san la volonté w, fò n aprann fè silans nan dosye yo, fò n aprann, notre Dieu, lèse yo aji, menm jan lanmè a te vale pèp ejipsyen an, m panse nan lè sa, Bondye m nonm nan, w ap kanpe pou vale ènmi ki kanpe devan byenneme a. Pè adorab, yo di l p ap janm marye, li santi dosye a lou, yo di l p ap janm geri, li wè dosye a depase konpetans li, yo di fwaye l p ap janm restore, yo di se wè a wè l, gon Jezabèl ki vòlè mari li. Oh! Papa, m ap mande w, retire maleng sa non, maleng nan fè m mal, depi notre Dieu, gout prezans alkòl Sentespri tonbe nan maleng nan. Se byenneme a rele anmwe wi, byenneme a rele anmwe, paske l bouke viv avèk divizyon sa, li bouke viv ak moun ki manje pitit li a, li bouke viv ak moun k ap pede fè l fè petisyon an. M ap mande w, tanpri souple, di yon mo non, moun ki fè kout dwèt, ki fè moun nan pa vwayaje a, di yon mo, di yon mo, di yon mo. Se ou konn abitye pale, men pou l pale pou ou a byenneme, fò w fè laplanch nan men Bondye wi, fè laplanch ak yon kè ki vle padone. Tanpri souple, m ap mande w, aji, aji non Seyè, afin ke pou glwa non w kapab manifeste. Tanpri Seyè, mwen konte sou fidelite w, mwen konte wi Seyè, m ap mande w, tanpri Dieu incomparable, tanpri Papa m ki anwo nan syèl la, ka tande rèl mwen yo, rèl mwen yo, tande rèl mwen yo non, tande kri pèp ou a, Seyè, nan chak peyi m sot site a, chak moun, chak grenn andwa sa yo, gon moun k ap tande m avèk anpil atansyon, l ap mande w, tanpri, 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 Bondye, di yon mo, di yon mo non. Yo rayi l pou kay la, yo vle mete l deyò pou kay la, yo vle divizyon li leve nan mitan fanmi an, yo vle frè rayi sè. Seyè, pa kite kout lang non, pa kite tripotay non, pa kite sa k ap di yo, Seyè, divize, divize, divize tout sa k pral mete konfizyon. M ap mande w, aji non, aji non, Seyè, aji non. Pandan w ap fè kout fil tripotay, fè telefòn nan kraze, pandan w ap fè kout fil tripotay, fè lòt la di non, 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 ou pale m de twòp de entèl, jounen jodi a, ba moun nan yon souf, Seyè, ou yo te kalme notre Dieu pèp la devan lamè wouj la, kalme tanpèt sa non, ki kanpe nan lavi byenneme a. Mwen fè w konfyans e m konte sou fidelite w, e pa gen moun ki fè w konfyans k ap fini mal. Tanpri Papa, tanpri Sentespri, tanpri Bondye m nan, ou menm ki sonde lè kè e lè ren, m ap mande w, menm jan sa k t ap bouskile, menm nwi, alelouya, Chadrak, Mechak, Abednego a, yon Dye te lage yo nan founèz, menm jan nonm ki t ap nwi, ay, alelouya, Seyè Dye, Danyèl la, lyon te manje yo, nou menm nou p ap mande pou lyon manje yo, men m ap mande w tanpri Seyè, fè gras, fè gras, fè gras, fè gras non, Seyè, pèmèt nou bliye, Seyè, pèmèt nou bliye, alelouya, m fè w konfyans e m rete kwè gon entèvansyon rapid, m rete kwè gon entèvansyon rapid, m rete kwè, o Seyè, papa, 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 m rete kwè gon entèvansyon espesyal ou pral fè lè sa. O non de Jezi. O non, alelouya. Pafwa mwen reflechi e m rive m ap mande, èske lòm konn panse? Lè w gade sou latè, sa lòm deside li fè, yo pa gen krent pou Bondye. Youn touye lòt pou lajan, yo divize pou renye, se anbisyon k ap pase. Fanmi touye fanmi pou tèt byen, zanmi trayi zanmi pou enterè, san kè yo pa sote. Mwen gate e m detwi tout konminezon, tout reyinyon ti pil gwo pil, zanmitay, kolòn ti klan, ke youn leve kont lòt nan lè sa, o non de Jezi Kri de Nazarèt. Ke moun k al vann kò moun sa, depi lè sa kò a gon maladi ki pa ka jwenn gerizon, kòb li fin depanse kay tout doktè, mwen pran otorite kounya menm ke maladi sa tounen jwenn mèt li o non de Jezi. Se gon moun y al vann trè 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 lwen, y al vann li Leyogàn, y al vann li Latibonit, y al vann li Gonayiv, y al vann li Ozanglè. Men m kanpe m di la droite de l'Éternel manifeste sa puissance, la droite de l'Éternel est élevée, je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. La parole de Dieu dit, arrêtez et sachez que je suis Dieu. En vérité, tan pou te mouri a pase deja. Gade moun ki met blesi nan kè w la, le ciel gentan met pansman pou kapab padone moun ki fè w ki mal la. Paske Bondye m nan, dans son amour infini, ou p ap ka ret konsa, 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 ou p ap ka ret konsa. Alelouya! Ou p ap ka ret konsa, ou p ap ka ret konsa. Paske Bondye pral fè yon entèvansyon espesyal, Bondye pral fè yon entèvansyon espesyal, Bondye pral fè yon entèvansyon espesyal, Bondye pral fè yon entèvansyon espesyal. Paske se li menm ki chèf dosye w la. Au nom de Jésus de Nazareth. Merci Seigneur. Jan ènmi m yo fè konplo, jan ènmi m yo pale mal, Yo di m pa pase. Jan ènmi m yo fè maji, yo fè reyinyon sou do m, yo di m p ap chape. Men m konnen Bondye la, m konnen ènmi m yo, li kapab fè m pase. Li pa bliye pwomès li, sa li di ak bouch li, se men l k ap akonpli. Ènmi m yo kanpe, yo bare pou m pa pase. Mechan yo kanpe. Leve de men w anlè pandan dlo ap koule nan zye w. Pa vle m pase. Ou pral pase nan figi ènmi an. Ou branche Radio Ministère MEH, Ministère d'évangélisation en Haïti. Kolaboratè pa w la, Santinèl Sak la. Mwen toujou prè pou m pataje nimewo beni sa avèk ou menm, ki se 40 00 07 70. Moun k ap nwi w lan, si l pa fè respè l, yon lè gen pou temwanye, se Bondye ki leve w anfas sa l ta fè w ki mal la. Que Dieu vous bénisse. Pafwa mwen reflechi e m rive m ap mande, èske lòm konn panse? Lè w gade sou latè, sa lòm vle se li fè, yo pa gen krent pou Bondye. Youn touye lòt pou lajan, yo divize pou renye, se anbisyon k ap pase. Fanmi touye fanmi pou tèt byen, zanmi trayi zanmi pou enterè, san kè yo pa sote. Ènmi yo kanpe, bare m, yo di m pa pase. Mechan yo kanpe, yo bare m, yo pa vle m pase. Advèsè m yo kanpe, yo bare m, pa pase. Sa yo konnen an Kris konnen sa. Li gen plan pou yo pase. Sa yo ap fè a Kris konnen sa. Li gen plan pou delivre. Zanmi, m ap ba w ti konsèy, li lè pou w reflechi, zye Bondye ap gade w. Sa w plante se li w rekòlte, si w seme pou devan, w ap rekòlte latanpèt. Si w seme pou lachè, w ap rekòlte lakoripsyon e touman de lanfè. Si w seme pa Lespri, w ap rekòlte pou lavi e lapè pou toutan. Ènmi m yo kanpe, yo bare m pou m pa pase. Advèsè m yo kanpe, yo bare m, yo di m pa pase. Frè mechan yo kanpe sou mwen, yo bare m, yo pa vle m pase. Oh, m ap pase, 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 m ap pase. Pou l ban m pase.